Fantom ta tonbe l mouri pou m ta la. M pa ta mouri anvan Fantom. Tonnè kraze m. M ta fè nou mache SS. Bann chyen mouri mal pou trennen. Se la m ta pral tann nou e la m tap pran nou. Lè nou ta pral poste mizik li yo. Oh, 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 Fantom. Nou ta pral dèyè bèl foto l, e bèl tatou l, bèl bagay li. Nou ta pral poste l tap di bon non. Yeah! Se domaj. M pa konnen si mwen menm ak Fantom kès kap movan. Men, pandan m ap pale avè w la, m ap desann m pral koupe ak Fantom. M pral souspyant. M pral titanyen. M pral kwabosal. Mwen prale Pòtay Sen Jozèf, kote m konnen gen dlo santi. M prale Pòtay Leyogàn nan kanal la wè k pase dèyè do Teyat Nasyonal la, kale Vilay de Dye a. La gen dlo santi, gen chyen mouri. M ap pran tout bagay sa yo, m melanje yo ansanm. Epi m fè yon beny pou m benyen Fantom. Fantom baz, Fantom, Fantom fè kakò la, yo fè ranmase la. Se Fantom, Fantom se atis ki pwodui plis ti jèn atis bay. Ki bay plis ti jèn atis ayisyen. Nou pral poste foto Fantom, nou pral poste videyo l epi pou l bonbade nou. Kyè! Ki bay, ki bay, yo, ki bay plis ti jèn atis jarèt bay. Nou pa apresye lè moun nan, se lè moun nan pa la n ap pale pou l. Oh, Fantom, Fantom nan. Kyè! Manman nou, bann chyen! M ap pare pou nou. M ap pare pou nou. Se sa w vle ye. Sa se papa rap la. Tonton. Chinwa yo fè yo fou, men chinwa yo fè yo detere tout mizik yo te genyen. Fè deja. Sa m ap rale ba ou la, ou se bay 2013, 2014. Si m rale, m rale 2008 ba ou, m rale barikad ba ou la, tout pou yo la. Anmwe w ap rele wi. Si m fout ou tout pou yo nan mouda w la, se rèl w ap pete kama Gen klas wi. Glas. Ou gen moun wè konsa, fè l moute sou stage nou. Fè l ann stage pou nou. Fè l moute. Pou wè sa k ap pase, pou wè si l pa sou l tonbe pip. Li bon may met glas. Di l ann moute. Di l konsa gon pwogram la, e tèl kote, tèl kote, foto m, depi w te gentan di foto m nan kaka rèl pran. L ap pran dyare, l ap mouri fyèl pete. E menm si l ta mare kè pou fanatik li ta moute anlè l ap vomi tonnè boule m. Li p ap ka kenbe volim rap sa, tèt li pral varye, li pral fou. Se gwo volim rap li pral tande. Tèt li ka eklate. Nou ka pèdi l wi. Pa ba l chans sa non. Di l e, papa rap la pale, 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 pale. Rete chak 1 an, chak 2 zan w a vini n a fè w fè ti tande tonton. Pito ba l konsèy sa. Depi w tande y anonse foto m anfas li menm, e chinwa ye, ou pa ta renmen pèdi l, enben di l konsa, e pa vini tande, pa vini paske gon volim rap ou pral tande. Gon volim rap ou pral tande, li ka pete sèvèl. Mesye, misye di gwo bagay la vre. M se fanatik ou vre, m se chinwa. Rete chak 1 an, chak 2 zan w a vini n ap fè w fè it. Menm lè l bon, menm lè l pa bon, n ap voye w moute. Nou renmen w. Di l sa pito. Men si w fè kaka, ou ta kite l vini. Gade n ap pete sèvèl li, n ap eklate kràn tèt li. Pow! Arab. N ap eklate kràn tèt li. Nou sèl bit n ap pran tout konbyen albòm nou genyen, nou sèl bit la. Nou tou fin avè l. Ou pa konnen nou. A sa fwa voye moute la. Ap fè kaka. Ajinalman, e panèlman, e machinman, e vajinèlman. Gyèt. Nou pale bay vajinèlman la. Ou tande bay vajinèlman la nan sa? Tande sa. E.